Hey, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Doktè Norly Germain. E gen anpil moun ki kontakte m sou le fè ke yo resevwa yon tèks oubyen yon email de USCIS, Imigrasyon, ki di yo yo kapab aplike pou kat de travay. Ebyen, moun ki resevwa tèks sa oubyen email sa, sètènman se yon moun ki te aplike pou azil, oudimwens ki te sot travèse fwontyè ki genyen I-94 valid nan men l, oudimwens li te vini sou Biden. De tout fason, ou genyen yon dokiman, yon aplikasyon, oubyen yon aplikasyon nan USCIS ki montre ke ou nan fè pati kategori moun ki ta sipoze aplike pou yon kat travay ann atandan USCIS ap travay sou dosye w. Se vre ke se pa paske ou resevwa l pou w aplike pou li. Gen moun ki te deja aplike pou kat de travay, ki gen kat de travay la, ki still resevwa l. Donk, moun sa pa bezwen aplike pou yon nouvèl kat de travay paske l te deja genyen. Yon moun ki poko aplike pou kat de travay ki resevwa l, mentnan fòk ou verifye elijibilite w. Èske ou gentan gen 150 jou oubyen 180 jou si w se yon aplikan pou azil, oudimwens, èske I-94 ke w te travèse fwontyè a toujou valid, èske I-94 te vini sou Biden an toujou valid? Donk, se lè sa ou kapab aplike. Men si, pa egzanp, ou pa elijib pou li, menm ke ou resevwa mesaj la, si ou voye aplikasyon kat de travay la ale, y ap voye l tounen sètènman. Donk, tan pou yo trete yon dosye kat de travay, sa konn varye antre 22 jou jiska 12 mwa. Donk, depandamman dan ki kategori ou ye, si ou voye l ale, ebyen, l ap pran anpil tan. Men, moun ki sou I-94, pa bliye ke ou kapab voye kat de travay ou ale online pou 410 dola, oudimwens ou voye l ale pa lapòs, si ou ta nan, e ou ta yon benefisyè de food stamp, donk ou ta vle pa peye 410 dola, donk sètènman gen moun ki kapab ede w fè sa. E moun ki sou azil, nou konnen ke premyè kat de travay la, li pa peye. Premyè kat de travay la pa peye, men lè w ap renouvle, l ap peye. Donk, tann 150 jou a 180 jou, 180 jou plis ideyal pou nou ta tann lè ou se yon aplikan azil pou voye kat de travay ou ale. Men si ou gentan gen kat de travay, ou pa bezwen okipe tèks sa a, ou pa bezwen okipe email sa a, paske se tout moun ki nan sistèm nan ki tonbe nan kategori sa yo, ki resevwa mesaj la, se pa sèl ou ki resevwa l. Jis relax, kontinye travay, moun ki gen kat de travay yo, moun ki poko genyen l, tann dat ou elijib pou li pou aplike. Moun ki gen I-94 nan men yo, ki sitou nou wè l make DT nan kategori admisyon oubyen HHP, ebyen nou kapab aplike pou kat de travay. Kontinye fè sa, kontinye follow m pou plis enfòmasyon, e m ap tounen nan yon lòt videyo pou m pataje plis ansanm avè nou. Pote nou byen.